Ok, m apèn ateri Rwanda. Prèske 5 peyi nou gen pou nou pase pou nou fè travay nou gen pou nou fè yo. Nou kwè se vrèman enpòtan. Aprè konbyen jou? 3 jou de vwayaj, finalman nou rive Rwanda jodi a. E nou pral repoze, n ap pase 2 jou travay isi, e lòt jou nou pral fè, nou pral vizite lòt zòn epi n al travay nan lòt zòn yo tou. Pa rapò sa n gen nan tèt nou, pa rapò plan nou gen nan tèt nou pou n devlope relasyon nou avèk kontinan afriken an. Jan nou toujou di l, ke sou le plan ekonomik, sou le plan sosyal, sou le plan teknolojik, ansanm avèk spò tou, epi kilti. Sou le plan kiltirèl, se vrèman enpòtan. E fò n devlope lyen avèk yo. Nou kwè modèl devlòpman an tou, nou pral wè kouman nou ka eseye travay ansanm pou n wè ki fason, pa rapò pwoblèm yo te gen ki t ap wonje yo, se yon peyi ki te pi mal pase nou, epi jodi a ki rive nan top nivo sa a. M kwè l te enpòtan nan kad seri travay sa yo, e pou n reponn a envitasyon sa yo, se yon fason pou n asimile travay yo fè yo avèk pa nou, pou n wè kòman nou ka fè Ayiti avanse vè lavan. Mèsi.